Afanò monchè, m pa vle w pale konsa non. Se pa paske m pa t vle w gen nimewo m. Lè m te konn rele w, lè m te konn rele w yo, se yon minit telefòn m te konn mande. Se yon bon samariten wi ki fè m kado telefòn ou wè m ap pale avèk ou la. Di Jocelyn, di Jocelyn rele m, ba l nimewo a de preferans. Hein? Ey, depi w fè bouch ou la m fout koupe tèt ou. Pase m telefòn sa, ban mwen. Ban m telefòn sa zanmi. Sa tanpri non. Ban m telefòn nan frè. On telefòn yo fè m kado. Depi w kite m kontwole fè sou 2, ou pa ban mwen m koupe tèt ou. Hein, pase m. M bezwen telefòn sa. Ba, bare vòlè! Sikèt! Ba, bare vòlè! Ay, kouzen, sa w etranj nèt wi kouzen. Wi men, a wè, wè la ye. Kote John kouzen? Sa w bon, dat nèg sa yo mouri men, ti bab kote Ezekyèl. Sa w di m la kouzen? Gang yo te fòme anba bò rivyè a papa menm. Pase gwoup gang anraje non frè m. Bon mwen m konnen nan baz sa w mouri a wi menm. Lè w di mwen m konn, m konnen paske m konnen w renmen sa depi nèg yo te fòme gwoup gang sa ou pa ta ka pa la menm. Kouzen. Hein? Sa w gen la menm? Vant mwen fè m mal kouzen, vant mwen, vant mwen kap fè m mal kouzen. Vant mwen kap fè m mal menn. Kòman? Gen de yon ti sèl ki kenbe m la menn. Kòman sa? Ou te lakay la menn epi kounya menn yo ou pat fè sa e kounya la. Ou konnen kouzen lè malè ap vini li pa gen klaksòn kouzen, banm al fè sa, banm al fè sa anndan la kouzen, m gen kay la kouzen, banm al fè sa rapid. Tann mwen, tann mwen la kouzen. A monchè kouzen, tout mwen sèl kenbe m kouzen, banm al fè sa rapid. Pwoblèm misye men, a te lakay la wi men, a te lakay la men. James panse li te ka pi mafya ke mwen, mwen menm Blood. Non. Hey, zafè fanmi m ret zafè pa m. Lè m di l m pral nan twalèt la, li panse e vre se poutan e manman poul la m vin chèche. Se li menm m vin dèyè. Dat sa misye antre anba raje sa, misye pa janm soti menm. Nou gen pou jwenn kèk gonfle misye gonfle la wi. Isi ka manje. Anba sa misye la m tou pè menm. Nèg sa yo vye gang sa yo patisipe nan tout zak menm, nan tout vye aksyon menm. Pou m te ka gon si bèl matant tonbe konsa, yon si bèl kouzin tonbe konsa. Pou sa pa ta frape m, pou James panse m. M di m zanmi l, li panse m zanmi l vre. Pou yon zanmi m ki tonbe, e pa fanmi m pou jan sa fè m mal, alevwa pou m ta wè yon matant mwen, yon kouzin mwen tonbe konsa. Pou James arete ou kwè m zanmi l? Jodi a m pral fini ak sa, m pral fini ak misye. Jodi a e dènye jou misye. Bon! Bòs mwen. Ah, nou pa gen pwoblèm afè pa m, nou pa gen pwoblèm. Ah. Ah, malgre m chita la, m gon bon ti tan la, men m pa depase paske m gentan, m gentan, m gentan konnen se avèk yon blan m annafè a. Monchè, Bwòdè pa m, depi lè m te fin rankontre w la menn, m fè moun pou ou wi apa. E m ap rakonte yon pakèt zanmi m kijan m rankontre yon Ayisyen konsekan, yon Ayisyen enpòtan. Monchè, tout nèg m di sa pa gen nèg ki kwè. Nèg yo menm mande kisa m fè avè w. Lè m di nèg yo monchè men kijan m konsidere w, tout nèg bat bravo men nèg yo di si yo te nan plas mwen e sa yo t ap fè tou menn. Bwòdè pa m menn, ou konn sa ki epate m menn. Ou wè yon jenn gason tankou w, yon nèg byen pòtan tankou w, yon Ayisyen konsekan. Monchè bwòdè, lè m aprann ke ou fin lekòl menn, epi w gen yon ide nan mekanik, epi m wè w asepte pran yon bwat chany, bwòdè se yon gwo bagay li ye, se yon bagay ou jwenn souvan. Paske ou wè klas, ou wè lekòl, se bagay ki konplekse moun. Paske depi moun nan fè nevyèm, li fè sizyèm, li konnen li ka di yon de mo anglè, li ka di I am, li ka di yo soy, li ka di Joe soy, anben nèg sa a, li pa pral fè nenpòt travay pou ou. Men Patizan, respè pou ou. E jan m te di w lan, m pa regrèt difè ke m tcheke djòb pou ou menn, bwòdè, apati de jodi an, bwat chan nan mete l yon kote, jan w wè m te di w sa menn. E sa fè yo di w pa m konn kijan dlo pase nan trennen kokoye. E lè m pale patwon de ou, kòmsi ou se yon moun ke yo t ap tann nan biznis la. Bòs mwen, m pa gen mo. M pa wè kòman ke m te kapab reponn ou. An verite, m santi se kòmsi se etwal pa m nan ki tou file. Se kòmsi se jou pa m nan k rive. Bòs mwen, m sot ba anpil wi. Ah monchè, ou pa bezwen di monchè. Apre 14 an lekòl, plis 7 ane inivèsite, bro, m aprann 4 bagay yon sèl kou wi. Kisa? Manman m s on ti machann k ap pwonmennen moute desann anba tout solèy midi. Rèv pa m se pa t janm sa l te ye. Si w manman w pral kontan kounye a bwòdè pa m. Manman m pa la non, e pi gwo regrè ke m gen la tou. Pi gwo regrè m. Sa vle di manman w pa jwi sa ke li t ap atann de ou a, li pa jwi l. M on ti sè m ankò mouri sibitman tou menn. Waw man. E sa k koz li mouri menn, m pa ka kache w anyen la menn, paske m gentan wè ki tip de moun ou ye. Pou yon sanzave l ansent, yon nèg m te konn pale l de li, manman m te bouke pale l de li, dèske nèg lan pa wè mwayen l pral okipe yon timoun nan moman sa la, li ba l konprime nan jete timoun nan, manzè tou mouri menn. Kidonk m pèdi ni manman m, ni yon ti sè ke m te genyen. Gen anpil jenn fi ki pèdi lavi yo konsa. Ou konprann, yo pèdi lavi yo mal. Bon, sitou lè yo pap tande moun, sa yo toujou rive. Monchè Patizan, m pap kenbe w twòp. E m ap deplase avè w. E m pral nan yon chòp avè w pou m pran, pou m achte de twa bagay pou ou. Pa panse se yon byen m ap fè pou ou, men se yon bagay ki te ekri deja. Mwen pase nan tout yon banndan wi menn. Ah monchè kouzen eskize m monchè kouzen eskize m. Ou serye menn? Bon se yon wap vin banm la wap vin la. Sa pa fè anyen monchè kouzen e kouzen m ou ye wi menn. Kòman sa pa fè anyen la monchè. Sa fè la kouzen. Ah ok kouzen. Pase yon banndan wi frè. Ah m pa tonbe kouzen. Ebyen ann ale non menn. Ah non monchè kouzen ann fè yon ti dyalòg anvan n ale monchè kouzen. Nan solèy la ou vle vin dyaloge a menn. Non monchè kouzen solèy fèt pou gason monchè kouzen e gason l ye monchè. Vin dyaloge kouzen n gon bagay pou n pale. Yon solèy menn. Ah monchè kouzen gon bagay ann poze. Hein pale non menn. Kouzen, ban m di w yon bagay. Lè Jida te trayi Jezi a menn, èske yon byen l te fè oubyen yon mal? Non monchè, yon mal nèg la fè menn. Yon mèt k ap sèvi tout yon mond menn, nèg la trayi l monchè. Se yon mal menn. Ou kwè yon mal? Yon mal li ye frè m. E si toutfwa Jezi te koupe tèt Jida? Li t ap gen rezon l frè m. Sa w di la t ap gen rezon l wi menn. E vre? Wi menn. Pa egzanp, si w ap mache lè w frape dwèt pye w, èske se pa tout kò w ki santi doulè a? Wi monchè, e menm jan tou menn, w ap fè yon manje la menn, yow, ti pwent dwèt ou boule sèlman menn, ou santi l reponn ou anndan kè w menn. De jou m fè m pa wè w la la ou vin grandi de konesans. Ah, paske w tande moun yo ap vin di konsa e katriyèm ane sèlman m fè a menn, pou ou menm ou panse nèg sòt m ye pou sa? Poze papa. Yon dènye kesyon James, e si tout fwa yon moun ta touye manman w, li touye papa w, ki reyaksyon w? Oh oh, ki kesyon nèg sa poze la? Eh eh, move siy. M tap kill nèg la monchè, oh sa w di konsa? Ah monchè oh. Sa w gen la kouzen a ba w pantan? Non m pa, oh m pa gen anyen monchè, m pa gen anyen non frè, m pa gen anyen monchè oh. E si tout fwa e ta yon kouzen w oubyen yon kouzin ou? Ah monchè kouzen m kite bagay sa la menm. Kite oh. Jodi a emisyon w tande. Dènye jou nan lavi w menm. E sa fè moun ki enpasyans, ou pa fouti pa rekòlte yon bagay. E sa fè twò prese pa janm fè je louvri bòdè pa m. E si w te prese nan lavi w, se pa bwat chan lan ou t ap kenbe, ou t ap gen yon lòt bagay pou fè. Men Abraram di sètasye, tout sa w t ap fè yo, Bondye te rezève yon kote pou ou. Paske mwen menm kiyès m ta ye pou m ta kwaze avè w jan w wè m te kwaze avè w la menm? Bòdè pa m, m pa di lavi w, m pa di mizè w fini. M pa di w rive kote w prale paske moun pa janm fin rive nan lavi. Men bòdè m konnen w ap fè yon premye pa kanmenm nan lavi w menm. Monchè zanmi m, Bondye ap kontinye beni w. Se premye moun ki gen mwayen, ki gen kè imen tankou w, ki prè pou l ede. Se pa de moun nan zòn bò lakay mwen ki gen gwo mwayen, ki wè m ap viv nan sitiyasyon sa, ki te ka voye je sou mwen. Men pafwa lè moun yo vin gen kòb, kè yo vin di, yo vin gen kè lanfè, Yo pa la pou yo ede sila k pa genyen. Monchè, eskize m pou sa m pral di w la, men. E tout moun wè k gen bon kè anvè yon lòt moun, se travay Bondye ke l ye. Wi. Ou imajine ou konn ki valè moun ki tcheke m pou djòb deja yo pa jwenn djòb nan men m. Men ou menm ou pa di m anyen. M jis santi ke ou nan nesesite a. M santi w nan bezwen an. Rapid vit, sa rive. Men wè, nenpòt moun wè moun pa lonje men ba li, se lè a k pako rive bòde pa m. Antouka frè m, si m pran pou m koze avè w la, bagay yo ap anpil. So, ann ale man, nou gen bagay pou n al regle bòde pa m. Oh Lord, my God! Yes. You are my dream and my destiny, God! Se Bondye frè m, se man. Ou konnen telefòn ou fè m kado a, pandan m ap rakonte kèk zanmi ke m gen, m te pèdi kontak yo, m fè fò m jwenn kontak yo. Ou konnen pandan m ap pale nan telefòn nan, gon sanzave k pase. Menm zòrèy mwen li manke rache. W a di yon telefòn li te ban m kenbe wi patizan. Brother, wè sa, m okouran de li e m konn sa. Kijan m fè okouran de li? Wè lè w fè efò, se lè sa w vin bagay k ap vin diminye w sou kou sou. Brother, sa pa ko janm anyen. E wè yon machin ki kanpe, chen pa janm jape l. Kou l ap deplase lè chen jape l. M swete w konprann sa m di w la. Sa vle di se elan ou kòmanse ap pran ki fè sa rive la. Brother, ou pral gen yon lòt telefòn nan men w, ou pral gen djòb nan men w, tout bagay ap rezoud. Monchè bòs, mèsi enfiniman. A pa mwen pou w di mèsi, di Bondye mèsi. Lord. Dènye jou nan lavi w menn. Yo, Ou konprann? Yo. Ou rete kwè pou detwi pwòp fanmi m konsa. Yo. Ou detwi matant mwen, ou detwi kouzin mwen ak tout timoun anndan vant li. M di w zanmi w, ou ta rete kwè m zanmi w vre? Yo, Blonde, men e pa fòt mwen men, e pa t rèv mwen pou m te fè sa non men. Kòmanse di Bondye, resevwa nanm ou anpè. Ah monchè men. Kòmanse di Bondye, resevwa l, resevwa l rapid! Rapid frè! Yo. Se pa Bondye ankò non men. Ou mèt kòmanse rele Lesifè men. Ou mèt kòmanse rele yo. Blonde men. Ou wè Aybi men. Ou wè misye ap mache ou panse se yon gason li ye men se fòm gason li genyen misye pa yon gason men. Yo. Yo Blonde men, ou wè e pa t fòt mwen men. E pa t fòt mwen frè m. Non! Ay! Ah Blonde monchè men. Bon. Yo ou bliye tout jan n te konn ap trip men. Pa gen trip ankò men. Pa gen trip ankò. On kriminèl ou ye men. Se on kriminèl ou ye men. Bagay sa rete men. Sa frape fanmi an men. Wa! Blonde monchè men. Yo Blonde men. Yo Blonde men. Kòmanse rele. Fè sa patnè pa m men. Yo. Fout ou ajenou! Yo, Blonde, fè pa m non. Ajenou! Fè pa m non. Fè pa m non Blonde men. M te renmen Stéphanie wi men. M konnen w te renmen l. Se sa k fè m pral voye w menm kote avè l. Kote w wè l ye a e la w prale. Ah men fè pa m non men. Fè pa w? Wi, fè pa m non. Monchè bòs mwen m pa gen mo, m pa wè kòman ke m te ka remèsye w menn. M di w sa deja w di m mèsi Bondye menn. Paske jan m di w lan. Gen anpil moun ki tcheke m deja pou djòb yo pa ka jwenn. Men kijan fè se ou menm? Se paske se moman pa w la k rive, pase le bon. Ok, ok patwon. Se patwon. Se patwon menm monchè menn. Machin sa, machin mache byen chè menn. Kounye a nan kouri n t ap ye a machin nan monchè. Enben patwon, kòm m te di w gen kèk lòt ti tchèk pou n fè ladan. Wi, n ap tou fè tchèk sa yo. Ok, ok. Yeah, ou pa m konnen lavi menn. Chè menn, patwon, m santi m kòmanse kontan menn. Men pandan kè m kòmanse kontan tou menn, se konsa m santi regrè ap fè aparisyon nan lavi m tou menn. Wi, koz manman w a sè w la. Ya menn. M konprann ou. Ay. Yo. Abòne avèk ti klòch la epi gade pou wap tann tout videyo.